konn tande yon bagay yo rele sa pa tann. Sa li menm, ou wè yon bagay konsa, lè w tande l, ou konn al fè rechèch sou li pou konn egzakteman kisa ki yon sa pa tann. E lè pa egzanp ou tande yo di w konsa ke se gason ki fè bagay ansanm avèk fanm avè l, monchè, lè w ap gade bagay sa, w ap di konsa, men pou ki rezon yon fanm kite yon gason foure bagay sa nan kò l? Ebyen, lè pa egzanp yon fanm aksepte bagay sa e l di w konsa ke li santi l bon nan kò l, ebyen fanm sa se yon sadomasochism. Lè pa egzanp moun sa li menm li konsa, se kòmsi m ta di w yon moun yo te mèt maltrete l, voye l jete, imilye l, se sa l renmen nan fè bagay la. Lè pa egzanp gason an li itilize sa pa tann nan, se sa l renmen. Ou twouve sa biza? E ki kote yo jwenn koze sa pa tann sa? Ebyen, te m di w yon bagay, ou wè chat? Koulout chat la, li fèt ansanm avèk 150 epin. Epin nan, si m te ka eksplike l, se tankou yon bagay ki gen yon zètòk ladan l. Ti pwent, ti pwent, ti pwent. Ou ka twouve sa biza pou yon fanm aksepte yon gason itilize l avèk yon bagay yo rele sapatann, sapatann nan li menm, yo fè l sou fòm koulout chat la, paske fanm nan li menm, li pa nwi ansanm avèk sa, li renmen l. Hum, sa vrèman dwòl. Ebyen mezanmi, mwen pral pote tout detay yo pou ou talè konsa. Di w bonjou ou bonswa. Pandan w ap gade m la, ou gen dwa poko abone. Ou kapab abone ansanm avèk nou. Lè w fin abone, toujou sonje pou peze ti klòch la epi ou peze tout. Konsa, chak videyo nou mete, l ap toujou monte sou telefòn ou. Pou nou kontinye mezanmi nou ap pale w de fenomèn chat la. Paske pou nou rive nan fanm nan ki se yon sado masochism, ebyen fòk nou pale w de e kote yo jwenn fòm sa pou yo fè kapòt la konsa ansanm avèk tout epin sa yo, ti pwent ti pwent lan, epi ki pral fè fi an byen. Alò se pa tout fi non ki aksepte bagay sa. Men fò m di w ke gen moun nan sosyete a ki aksepte l. Paske jan m di w lan se kòmsi moun sa li menm li pa nòmal. Panse l pa menm jan ansanm avèk panse pa w. Li s on moun ki diferan. Ebyen, mal chat la ki pral fè bagay ansanm avèk femèl chat la, lè pa egzanp ou tande y ap fè bagay, ou tande l fè yon gwo kri. Lè li fè kri sa a, se kòmsi m ta di w s on timoun k ap kriye. Ou konn di, o, poukisa chat la fè tout bri sa a? Pandansetan se bagay l ap fè. E lè mal chat la vini poze grif sou li, se rantre l rantre grif yo sou li pou l kapab kenbe l, li fè yon bagay ki rapid, se konsa l fè l pou koulout la ka rantre nan femèl chat la, lè l ap fè bagay la avèk femèl chat la pou koulout la ka rantre. Èske w wè? Paske li gen yon pakèt epin ladan l. Sonje m di w li fèt avèk 150 epin, zètòk. Se konsa Bondye kreye l. Ebyen, lè pa egzanp li al rankontre ansanm avèk femèl chat la, se avèk fòs, avèk awogans li fè l, se konsa l ka fè l. Kounye a la, lè pa egzanp syantifik yo yo menm, yo vin dekouvri gen kèk fanm ki kòmsi gen tanperaman sa a, ebyen yo fè yon kapòt konsa. Mezanmi bagay yo anpil wi. Kòmsi pou yon fanm li menm li aksepte yon gason fè bagay ansanm avè l konsa, ansanm avèk yon kapòt konsa. E sesi, gen gason ki konn fè l ansanm avèk mab. Sa li menm yon doktè kapab eksplike w sa, yon enfimyè kapab eksplike w sa, gen prizonye ou konn rankontre nan lopital la, yo genyen l, lè pa egzanp yo pa ka pipi, w al mete yon katetè pou moun sa, epi lè w gade ou wè l gen de seri de boul li mete nan koulout li, yo konn mete mab, yo foure yo pou yo kapab fè fi mal. Paske, jan m di w la, se pa tout fi ki aksepte jan de bagay sa. Fi ki aksepte jan de bagay sa yo nan men gason, se de seri de fi yo, kòmsi m ta di w pou yo alèz, fòk gason an bat yo avan. Mph, fòk gason an bat yo avan yo fè bagay ansanm avèk gason an. Fòk gason an toujou gon diskisyon l ap fè ansanm avèk yo. Aprè diskisyon sa a, yo ap santi yo anfòm pou yo al nan relasyon ansanm avèk gason sa a. Fi sa a li menm se kòmsi m ta di w sèvo l vire. Sèvo l pa menm jan ansanm avèk yon fi ki nòmal. Fanm sa a yo rele l yon sado. Èske w wè? Sa li menm li pa nòmal. Si yo pa maltrete l, yo pa imilye l, mete pye sou kou l, oke, kenbe kou l, se kòmsi m ta di w w ap fè kòmsi w ap toufe l, li p ap santi l alèz. Fi sa a toujou brit. Si pa egzanp li menm ansanm avèk mari a nan kay la, si mari a ta vini, i mete men sou li, cheri, l ap pase men sou li, a, bagay sa yo enève l, w ap nève l, mete pap, mete men sou li. Se konsa l ap dakò l, se konsa l ap santi w gason. Men, gen de fi tou, si tout fwa ou pa aji ansanm avèk suavite cheri m nan, w ap pèdi l, paske nan bagay brital la, li pa ladann menm. Li pa ladann menm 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 nan koze brital la, li pa ladann. Kounye a la a, lè pa egzanp ou wè yon fanm konsa, li gen menm sistèm ansanm avèk yon chat, si m te kapab di l konsa. Paske chat la li menm, li fèt pou sa menm. Dèke li al nan relasyon ansanm avèk chat la, oke, mal chat la, se konsa mal chat la ap fè l, l ap poze lapat sou li, e lè l poze lapat sou li, l ap fè l ansanm avèk fòs, l ap fè l ansanm avèk britalite, epi li menm pou l ap rele. Anhan, pou l ap rele, pou l ap rele, paske sa li menm li vrèman fè l mal. Se epin yo, se kòmsi epin yo ap chire pati e bouboun chat la, si m te kapab di l konsa. Se konsa, ebyen gen fanm ki konsa. Bon, si tout fwa yon fi li menm li ta twouve l nan sitiyasyon sa a, franchman m kapab di konsa ke sa li menm li pa bon ditou. Si tout fwa yon fi ta twouve l nan sitiyasyon sa a, monchè, m espere ke li al wè yon medsen, oke, pou l kapab ede l, al wè yon psikològ, èske w wè, pou kapab ede w, paske fason sa a li menm li pa bon. Paske gen de gason ki pa aksepte yon fanm konsa. E gen anpil koup tou ki pa rive e fè chemen yo, se paske mesye a li menm, madanm ni s on moun konsa. S on moun brit. Sa vle di pou gason an, pou l ta santi gason an gason, aa, lè pa egzanp gason an sou kabann ansanm avè l, se mete men anba kou, èske w wè, ba l tap, ba l gwo kou, se konsa l santi l alèz. Men gen de gason ki pa renmen sa. Se menm jan tou, gen gason, se konsa yo ye, yo brit. Fòk fi an sèvi ansanm avèk yo brit. Li lè de bò. Oke? Men, kapòt sa pa tann nan li menm, se pou fanm yo fè l. Sa li menm li vrèman yon ti jan bizar, èske w wè pou fi an aksepte yon bagay konsa. Ebyen mezanmi videyo sa mwen te pote l pou nou se pou m kapab eksplike nou egzakteman ki kote fenomèn sa pa tann nan soti, se nan mal chat la li soti paske se koulout chat la ki fèt avèk 150 epin, m te kapab di l zètòk pou nou ka konprann byen, ebyen Lè pa egzanp yo vin reyalize gen fanm ki sadomasochism, ebyen yo oblije fè yon kapòt konsa. E lè pa egzanp m ap fè kèk rechèch, non sèlman yo vann li konsa, men genyen moun ki fè l. Kòmsi yo fè yon bagay konsa, yo fè l ansanm avèk elastik, yon pakèt koze, jan m sot di w la gen de gason ki itilize mab pou yo fè sa, men moun ki konn itilize mab sa yo, le pli souvan yo konn soti nan prizon, paske yo konn gen yon lòt mantalite, èske w wè, pou yo fè fi mal, bon m pa konnen pou ki rezon yo fè l, men yo konn fè fi mechanste ansanm avèk li, paske se pa tout fi ki renmen jan de bagay sa yo. Antouka konsèy m ap bay yon fanm, paske gen fi ki ka pran nan kou sa a, wi gen fi ki ka pran nan kou sa a, pa al pran chans al nan relasyon ansanm avèk yon gason nan fè nwa. M fè videyo sou sa deja wi. Pa al fè l nan fè nwa, lè pa egzanp gason an pral nan relasyon ansanm avèk ou, fò w wè, fò w wè sa k pral rantre nan kò w la si l pa gen yon bagay konsa. Paske te gen yon dam ki t al temwanye, temwanye l al temwanye, li gen yon enfeksyon konbyen jou, pandansetan se yon sapatann ki rete andedan bouboun li, pandan l chita, epi se konsa sapatann nan sot tonbe. Lè l gade l wè bout elastik e mare mare, lè l ap temwanye konsa epi pastè a di, woy madanm ou pran nan sa pa tann. Pandansetan fi an pa t janm konnen si se yon bagay konsa li te gen andedan l. Pandansetan se yon mechanste petèt moun nan t ap fè l, gade fi an pa t menm konnen ki sa l ye. Se sa k fè ou menm fanm, lè pa egzanp ou pral nan relasyon, gade egzakteman sa k pral rantre nan kò w la, kòman l ye, kòman l fèt. Ok, konsa w ap evite pran nan jan de bagay sa yo. E wi mezanmi, se videyo sa mwen te pote pou nou, m espere ke nou te gade l, nou te pataje l nan 5 a 10 gwoup Facebook, nou te envite yon zanmi, yon fanmi sou chanèl la pou kapab fè nou avanse. Mèsi, mèsi, babay, bizou, pòte nou byen.